Bon, n ap dakò avè m Kadilak ak Bedjine se 2 atis ki fè anpil pale de yo pandan ane 2021 an. Pou n pa di, se 2 atis ki fè plis pale de yo. Antouka, se pa mwen k di l, ann kite chif yo pale. Engra, 7.7 milyon view nan 7 mwa. Koupab, 12 milyon view nan 5 mwa. Pouki n te marye, 16 milyon view nan 1 an, pou n site sa yo sèlman. E men mizik yo sòti avanyè la ap vale teren. Nòmalman pou m mete w kanpe, pa nwi pou mwen san manje. Pou m byen di w, mizik Pwomèt Mwen an gentan fè plis ke 3 milyon view nan mwens ke yon semèn. Enkwayab! Men ann serye, gen atis entènasyonal ki pa rive fè sa wi mesye. Bon, kijan atis sa yo fè pase de enkoni a atis ki gen plis fan nan peyi a nan yon ti kras tan konsa? E kisa n ka di sou nouvo mizik yo a? Dayè, si w renmen atis sa yo, abòne ak chèn sa kounya epi kite yon gwo gwo pous ble anba videyo sa. Bon, m sot di kòman atis sa yo fè pase de enkoni a gwo bout tonton sta, men n ap dakò avè m Kadilak kòmanse gen bon ti tan depi l ap fè mizik. N ap sonje premye hit misye te fè se te an oktòb 2016 avèk mizik Pa Gad Ale m nan. Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. E m konnen travay se libète mwen p ap vòlè. Fè byen ak ipokrit yo men yo mal pou rekonèt. Apre sa, li te sòti plizyè lòt mizik ki te fè siksè, tankou M p ap pran sa nan men w an 2018. Si m te bezwen w pou kabann sèlman, cheri m t ap achte on poupe. Pa konprann mwen avè w pou plezi sèks sèlman, chache lòt ki ka ban m goute. Fo Pwomès an 2019. Kòman pou m fè w konfyans san w pa respekte pwomès ou yo? Ou vle m pran pasyans pandan men machandiz ki nan komès ou yo? E Yo pa kapab ankò an 2020. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mazi. Pou n site sa yo sèlman, paske misye tèlman chaje lòt mizik ki te byen frape. Bon, e Bedjine menm? Anpil moun panse se avanyè la li rantre nan mizik epi li eksploze rapid konsa gras a Kadilak. Men mwen menm pèsonèlman, m pa soutni ide sa. Se vre Kadilak soutni Bedjine anpil, men si l pa t gen talan e l pa t entèlijan, se sèten l t ap gentan etèn deja. Dayè, Bedjine fè prèv li poukò l oswa ak plizyè lòt atis deja. Bon, ban m pa rantre twò fon nan koze moun yo papa. Antouka, se youn nan pi bèl koup nan mizik ayisyen an la. Talè, poutèt videyo avanyè a ki fè w di yo an koup la? Non, se pa sa sèlman, sa fè lontan bagay sa ap pale sou rezo yo. Menm si youn nan atis yo pa konfime sa an piblik, men fanatik yo pa egare mezanmi. Oh my God! Oh my God! Epi, kisa k t ap gen nan sa? M wè yo byen sanble mwen menm. Antouka, si yo ta deside ret ansanm, nou ka di se 2 talan ak 2 sèvo ki ansanm. E yo ka fè plizyè lòt gwo hit nan peyi a. An palan de hit, gad mizik yo sòti avanyè la. S on chedèv wi mesye. Bon, kisa n ka di sou mizik sa menm? Si w gad videyo mizik sa deja, ou ka remake gen plizyè reyalite yo fè sòti nan koup yo jodi a. Sa ki vin bay yon bèl istwa, yon bèl mizik ak yon bèl videyo. Bon, si w poko al gade videyo mizik sa, fè sa kounya menm e w ap wè sa m ap di w la. Antouka, di m nan kòmantè yo kisa w panse de 2 atis sa yo e kisa n ka atann de yo. Si w vote pou m fè yon byografi konplè sou atis sa yo, pa ezite fè m konn sa nan kòmantè yo. Epi like videyo sa. Pa bliye abòne, epi tchaw! Pwomèt mwen avè m w ap ye, lè moman siksè rive, fò w pwomèt mwen.